Bonjou, bonswa a tout moun nèt an jeneral, sa pral depann de lè w ap gad videyo sa. Mwen swete nou byenveni sou Pawòl Anpil Medya. Jodi a nou pral pale de kowonaviris, viris sa k ap fè anpil ravaj la ki se kovid 19, ki pran nesans li nan Wuhan, yon pwovens chinwa. E nou konnen ke viris sa vin tounen yon pandemi k ap ravaje tout lemond nèt antye. Pami yo gen anviwon 186 peyi alè aktyèl ki gentan kontamine avèk viris sa, prensipalman ansanm avèk Ayiti ki fè pati de 186 peyi sa, kote ke nou resanse 2 ka sèlman. Ladan yo, yon etranje plis yon atis koni ki rele Roody Roodboy. Men, nou konnen ke gen anpil prevansyon k ap fèt atravè lemond pou moun pa atrape viris sa. Pami prevansyon sa, nou konnen ke se lave men, oswa piga moun yo rapwoche youn ak lòt, oswa moun yo rete lakay yo. Se tout prevansyon sa moun yo pran pou maladi a pa atrape w. Enben, si toutfwa maladi a ta atrape w, enben, gon medikaman ke moun yo, anpil chèchè, m te ka di w, yo itilize l, yo di li trè pwometez, sa di ke gen anpil ka ki geri ansanm avè l, ki se klorokin nan. Klorokin nan, men jan n ap gade l la, se yon medikaman ke menm pwofesè Raoul Didier, ki se yon pwofesè nan inivèsite an Frans, ki apwouve ke tout tretman ke l ap fè pou maladi kovid 19 la, li fè l a baz de medikaman sa. Ebyen, sa pa ta pral pran lwen kote ke menm gouvènman ameriken an ki se Donald Trump ki te pral asepte ke yo itilize medikaman sa pou yo kapab geri moun ki gen maladi kovid 19 la. Ebyen, sa n te kapab di, ebyen, klorokin nan, li gen lè geri maladi kovid 19 la. Ann tande detay ansanm avèk Trump ki t ap pale sou sa. We're going to be able to make that drug available almost immediately. And that's where the FDA has been so great. They've gone through the approval process. It's been approved. And they did it. They took it down from many, many months to immediate. So we're going to be able to make that drug available by prescription.